Pote yon nouvote, Zafèm pa pote okenn nouvote. Ki nouvote l pote a? E Zafèm retounen a de ansyèn abitid. Li kapab pote yon nouvote pou ou menm k ap tande mizik jounen jodi a. Sa je te le concède. E ou menm k ap tande mizik jodi a la, ou kapab di l pote yon nouvote. E men l pa gen anyen l fè la ki pa t fèt deja. Ok, nou pa ka pran ekriti Dener tankou yon nouvote. Chak nèg k ap ekri gen fòm powetik pa li, oubyen l gen konesans pa l. Men de tèks ki gen enòmeman de pwezi k ap pale de lakay, tout istwa mizik ayisyèn nan, se sa sèlman ki gen ladan l. Depi sou Ralph Boncy, Jean-Claude Martineau. Pou n site sa yo sèlman, Bolo Valcourt bouke chante de tèks konsa. Lapè Sono se youn ladan yo. Fè van pou mwen se yon lòt. Fò n sispann di bagay sa yo, paske jan m di w li a, nou pa ka kòmsi n ap evolye tankou de moun pou nou ansanse moun pa nou an epi n ap krache sou sa moun te fè. Epi pou n ap ba l yon valè de grande première oubyen d'exclusivité. Mwen se wòl nou pou m di nou ke se pa sa. Ok? Sa vle di ke, jan m di la, lè w di pa gen anyen de nouvo a, se pa yon krim, se pa yon pwoblèm tou. Paske bagay sa yo gon lè pou yo rive. Li gon lè pou l rive. Men mwen menm gen de bagay m ap di, se sa ma pozisyon. Tout djaz gen mak fabrik yo. Lè nou rete nou pran pwodiksyon djaz, n ap detwi l swadizan paske l ap fè menm bagay la. Men sa valab pou tout djaz. Ki djaz ki p ap fè menm bagay la? Ou pa ka kounye a jodi a la pran Zafèm ou mete l ladan l paske Zafèm n'a qu'un seul album. Donc nous attendons le deuxième album de Zafèm pou n wè èske Zafèm gon bagay nouvo l pral fè ladan l. Li pa gen anyen de nouvo l pral fè ladan l en ce qui me concerne, m sûr de ça. L ap kontinye fè de bèl mizik, Dener ap toujou kontinye eksplore de lòt orizon pou l agremante mizik li a. L ap toujou gon bèl ekriti, men l ap toujou gen de fòm aranjman ki defini Dener Ceïde antanke kreyatè.